Li posib pou ou menm k ap gad videyo sa, ou se yon gwo fanatik feyton. Si toutfwa ke ou konn gade feyton, ebyen videyo sa li spesyalman se pou ou. Lè m di w feyton, mwen vle pale w de feyton ayisyen. Ret gad videyo sa jis nan fen an yon fason ke pou w ka konprann pi byen tout sa k pral pase andedan videyo sa. Si w nouvo sou chanèl la, sonje ke pou abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason ke pou YouTube ka toujou avize w a chak fwa m poste yon nouvo videyo. Nan videyo sa jodi an, nou pral gade 5 pi bèl feyton ayisyen ki gen sou YouTube lan nan moman an. Sonje ke pou bay videyo sa yon like si toutfwa ke ou renmen ide a epi pataje l a yon zanmi w, yon fason ke pou ka pèmèt plis moun gade videyo sa. Si m ta di m ap chwazi bèl feyton nan moman an la, ebyen videyo sa li pa t ap janm fini paske sou YouTube la gen anpil anpil bèl feyton ayisyen. Malgre m pa twò fanatik feyton men nan videyo sa mwen ka ban nou 5 feyton ki plis rive sou mwen. Sa se chwa pa m, nou menm nou gen pou devwa pou n kite nan espas kòmantè a 5 feyton ki rive sou nou. Nan lis sa m ap kòmanse nan senkyèm feyton an, senkyèm feyton sa ki se yon kolaborasyon ant Reji Pwodiksyon avèk Agenor Film. Se 2 pwodiksyon sa yo ki met ansanm pou reyalize bèl feyton sa ki gen pou non Adopsyon. Adopsyon se yon trè bèl feyton ki deja nan epizòd 7 sou chanèl Agenor Film nan. E trè byento epizòd 8 lan pral soti sou menm chanèl sa ki se Agenor Film. Ebyen ou menm ki ta renmen swiv bèl mini seri sa, ebyen w ap jwenn epizòd 1 a 3 sou chanèl Reji Pwodiksyon e w ap jwenn rès epizòd yo sou chanèl Agenor Film nan. Kouri al abòne avèk yo yon fason ke pou ka swiv tout epizòd ki deja pibliye nan bèl mini seri sa. E an katriyèm pozisyon nan lis sa, nou jwenn feyton sa ki gen pou non Illusion. Illusion se yon trè bèl feyton ki reyalize pa MK Agency e li deja nan sezon 2 nan epizòd 10 la. Si toutfwa ke ou potko t ap swiv mini seri sa, ebyen ou ka abòne avèk Dalonso Philippe yon fason ke pou ka gade tout epizòd ki deja pibliye yo. E an twazyèm pozisyon nan lis sa, nou jwenn feyton sa ki gen pou non J'ai un choix de vie. J'ai un choix de vie se yon trè bèl feyton ki disponib sou chanèl Wilmix Prod lan e se yon feyton ki prèske jwe avèk timoun ki fè pati de pwodiksyon sa ki se Wilmix Prod. Aktyèlman la pandan m ap fè videyo sa, feyton sa deja nan epizòd 19 sou chanèl Wilmix Prod lan. E an dezyèm pozisyon nan lis sa, nou jwenn feyton sa ki gen pou non Elle a tout gâché. Elle a tout gâché ki nan sezon 2 epi l deja nan epizòd 35, ebyen se menm pwodiksyon sa ki se Wilmix Prod ki reyalize bèl feyton sa ki gen pou non Elle a tout gâché. An premye pozisyon nan lis sa, nou jwenn feyton sa ki se Orpheline. Se toujou menm staff Wilmix Prod lan ki reyalize bèl feyton sa, nou konnen ki se Orpheline ke anpil anpil moun renmen gade bèl feyton sa. Nan lis sa, nou sot jwenn 5 bèl feyton ki gen sou YouTube lan nan moman an. Sonje pou kite avi pa w nan espas kòmantè a pou di daprè ou menm ki 5 pi bèl feyton ou gade deja sou YouTube lan. Yon gran mèsi a ou menm ki rive gad videyo sa jis nan fen an e mèsi a ou menm tou ki deja abòne ak chanèl YouTube lan. Se te zanmi pa nou Rubenson Fertilien, n ap tande m ankò nan yon lòt videyo.